Onè respè la sosyete, on kokennchenn salitasyon a ou menm ki tonbe sou videyo a. Jodi a m vin fè on videyo de gratitid. Paske mwen vin remèsye tout nouvo abòne ke mwen genyen sou chanèl lan. Jiska no jou mwen gen 20 abòne, pou mwen menm se yon gwo bagay. Dènye fwa mwen te fè sa, mwen te gen 9 abòne e kounye a mwen rive a 20. Pou mwen se yon gwo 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 nimewo. Sensèman se yon gwo nimewo. Paske lè m te kòmanse chanèl la, m pa t vrèman kòmanse l avèk entansyon ke m t ap chache views oubyen m t ap chache anpil popilarite, se pa t sa. Se jis ke m te gen yon ide epi mwen fè lide m konfyans, mwen fè epi mwen fè li. Si nou ka gade lè m te kòmanse, m pa konnen sa m t ap, m pa t alèz vrèman, paske m te jis ap chache, ap chache, men avèk le tan, m vin plis konfòtab, mwen vin plis gon konfidant, paske, on konfidans paske petèt linivè a gide m, lanati a gide m, e m swiv kè mwen. Mwen panse li enpòtan, depi ke w ap pale verite, w ap pale de lanmou, w ap pale de sa ki pozitif, pou chanje, pou chanje, pou fè la diferans nan mond sa, m kwè w ap apwouve, linivè ap apwouve w. Paske jan m di nou an, se enèji sa ke planèt la l ap opere sou li. Alò, m ta swete ke nou tout ki abòne, se paske nou te wè gen yon bagay an komen avè m, oubyen gen yon bagay ki touche nou. M vle nou konnen ke nou menm tou, nou ka fè la diferans. Anpil fwa, se pa kòmsi yon gwo aksyon ki fè yon diferans, men se yon bagay ki tou piti. Ou gen dwa kòmanse yon bagay ki tou piti, epi ou pa konn kote l pral mennen w. M ta swete ke nou menm tou, nou kreye chanèl YouTube nou. Jis pale de lanmou, pale de verite, pale de tout sa ki bon, tout sa ki ka chanje, ki ka chanje lavi yon moun. Paske kounye a nou nan tan, pa bliye m di nou nan tan de verite, nou nan tan de konesans. Konesans, anpil bagay. Ou gen dwa gen yon lajan nan men w, ou pa konn sa pou fè avèk lajan. Men si w gen yon konesans, ou gen yon bagay de plis ki ka gide w. E menm jan gen dwa nan yon sitiyasyon ant lavi ou lamò, di fèt ke w gen yon bagay ou pa konnen, ou vin paralize, men lè w gen yon konesans, li pèmèt ou ka sèviv, ou ka reyaji diferaman. E nou nan tan de verite, nou nan tan de konesans, li enpòtan pou nou chache konnen. Alò, li ta toujou bon pou kreye YouTube ou, yon YouTube channel, epi pou pale de tout sa ki bon, ou fè la diferans. Mwen pa konseye ankenn moun kopye sou lòt moun. Ou ka enspire de yon moun, men ou pa oblije kopye sou yon moun. Nou de gen dwa fè menm bagay, nou pa fè l menm jan, paske nou chak diferan. Alò, se sa, paske nou toujou gen lide, m pa ka di sa, moun ki kòmsi ap vibre nan nivo ki ba, nan dimansyon ki ba, yo toujou gen kòmsi yon ide de konpetisyon, kraze youn lòt. Se pa vre. Tout sa ki natirèl, li san fòse, li pa mande anyen. Ou jis ale avèk le tan, avèk go with the flow, epi w bon. Men si w wè se yon moun ki gen yon negativite, l ap toujou bat kò, l ap chache atansyon, li pa vo lapèn. Dèfwa se kòm, se yon bagay ki initil. Alò m ta swete nou fè chanèl nou e fè la diferans. Paske si nou gade, anpil fwa, moun ki pou ta pale bagay de moralite, bagay de, bagay lanmou, pozitivite, nou rete silans. Se Senyè an rete silans nou ki fè ke tout lòt bagay yo just anvayi. Yo pran la relèv, yo anvayi. Sa vle di ke nou menm, li lè pou nou pran aksyon nou, pou nou fè yon bagay, di yon bagay otreman. Pa chita pouse oubyen repete menm naratif yo, men analize, chache, dekòtike e pataje avèk yon lòt. Se sa m t ap di nou. Antouka, mwen m pran sa trè a kè, kòm di nou, m pa, lide pou chanèl sa, se pa kòmsi pou popilarite. Sensèman, kòm m te ka di sa, se jis ke gen anpil bagay m twouve ki fè m mal, sitou pa rapò a kominote m, a peyi m, ki fè m mal, e m twouve, di fèt ke nou rete silans pandan anpil tan, e sa tou vin mete nou kote nou ye an. Alò, li lè li tan pou nou pa gade silans nou, pou nou pran pozisyon. E se pa sitou voye monte oubyen fè kòmsi nou pa wè, paske ke nou fè kòmsi nou pa wè, ke nou gade silans, enpak yo ap vin sou nou kanmenm. Nou tout ap peye sa. Alò, fè la diferans, paske a la fen di jou nou tout ap jije. Nou tout ap jije. So, mwen ankouraje nou ankò yon lòt fwa, silvouplè, kwè nan tèt ou, fè chanèl YouTube ou. Ou gen dwa jodi a se mwen ki ba w ide an, epi pi devan ou se youn nan chanèl ki pi koni. Paske anpil fwa nou gen yon travay pou nou fè, men nou pa janm kòmsi pran desizyon pou nou egzekite travay la. Alò, si w se youn nan moun sa yo, fè sa w gen pou fè. Si lide w di w sa, pa goumen avè l, fè l. Epi avèk letan, linivè an, lanati ap gide w. Fè linivè a konfyans. Kwè m si w vle. E w ap jwenn tout sa w bezwen kòm pwovizyon. Ankò yon lòt fwa, mèsi a tout nou abòne yo. Ankò nan respè, se sa n merite.